Videyo jodi a, mwen vin mize rad pou nou. Mwen gen lontan, depi ane pase m te dwe nou videyo sa, men m pa t janm fè l. Men kounye a, mwen vini fè videyo sa pou nou. Bonjou, bonswa fanmi zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kwè nou anfòm. Jodi a, mwen tounen back ak yon lòt videyo pou ou, pou ou e pou ou. Avan mwen ale pi lwen, abòne a chanèl la, pataje l, like li, voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w. Mwen ap di yon gran mèsi a tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen. Mwen vrèman apresye sa lè m wè nou kite yon kòmantè pou mwen. Ok, zanmi mwen, mwen pral kòmanse. Nou wè sa k sou mwen? Kòman yo rele sa? M pa konnen kòman yo rele l. Chemizèt. Mwen di chemizèt. Se yon rad ou ka mete lakay ou ki byen senp. Kòmanse mezire pou nou. Sa pa ladan, sa m te gen deja. Wi, mwen ap mezire rad pou nou jodi an. Mwen konnen n ap vrèman apresye sa. Gade. Gade manken nou an jodi an. Ki pral mezire rad pou nou. Ok? A ki sa m ta kòmanse? A ki sa m ta kòmanse? M ta kòmanse a ti rad kout? Byen rad long? Ok. M pral kòmanse. Premye rad mwen mete a, mwen vrèman renmen l. Gade. Ooh, fanm nan gen stil. 1 a 10, konbyen n ap ban mwen? Gade, men ni, men ni. San lwanj, san dyòlè. Di m konbyen n ap ban mwen. Li byen chita sou mwen. Jan granmoun yo konn di a, tankou se sou mwen yo te koupe twal la. Gade. Kounye a la, mwen prè pou m al mezire dezyèm rad la pou nou. Mwen vrèman bon ladan. Dezyèm rad la ka pi bon toujou. L ap bon menm. Se mwen menm ki pral mezire l. Ouh la la! Men dezyèm nan, men dezyèm nan, men ni, men ni. Gade, l ap defile anba rad la. Men Molène Estime a, se li menm sa. Li byen chita, byen sexy. Ti rad sa, kote w ka al avè l? Ou ka pran ti bous sa, l ap byen al avè l. Ou ka al nan store avè l, nan makèt al achte, epi w poze, ap mache piw, piw, piw. Waw! Men ni. Byen poze, pòz, men bon ti rad, byen sexy. M fè rad yo byen oubyen yo fè m byen? Ban mwen 1 a 10, konbyen n ap ban m pou ti rad sa? Mwen, mwen bay tèt mwen 9. Sa fè m pa ba l 10 sou 10, se paske li yon jan, ok, men, ok. Di m konbyen nou ban mwen pou li, ok. M pral mezire twazyèm rad la. Ok, moun mwen yo. Men twazyèm rad la. Li vrèman yon bèl rad. Men mwen pa vrèman renmen l. Epi tou li pa fèt pou mete a soutyen, m jis mezire l avèk soutyen an. Lè m ap mete l, m ka mete l a soutyen, men fò soutyen an san manch pou m ka ranje l. Ou konprann, soutyen pa dwe parèt. Konsa tou, gen dwa mete l a yon soutyen, men si w mete yon fò oubyen yon sandal koulè soutyen an, li kapab al avè l. Men vrèman yon bèl ti rad li ye. Men mwen pa vrèman renmen l paske li pa nan stil mwen. Wè, li pa nan stil mwen. Wè. Genlè li fèt pou moun ki gen gwo dèyè. Gade, leve pye m anlè. Wè jan l fèt? Jan anba rad lan fèt. Premye fwa m gen yon rad konsa. Wouch. Manman! Li fèt pou moun ki gen gwo dèyè, m panse. Ya, pou mete rad sa, m panse fò pa gen fòm mwen. Ya, wè jan l fèt. Li pa yon lèd rad. Li vrèman yon bèl rad li ye. Vrèman, vrèman bèl rad. Fò gen gwo vant oubyen w gen gwo dèyè pou mete rad sa. E sa m panse. Sa nou wè nou menm. Di m ki stil de moun ki ka mete rad sa si e moun, m pa moun plat menm jan avè m. Rad sa m pa kwè l fèt pou moun plat. Men m vrèman renmen l. Waw! Ooh, di m konbyen nou ban mwen pou mwen. Kounye a m pral pase avèk twazyèm, non, katriyèm rad la, ok? Ann ale. Men ni manman, sa se katriyèm rad la. Sa vrèman bèl rad, mwen vrèman renmen l. Epi li renmen m tou, wè jan l fè m byen, li poze nan mwen, wè vrèman bèl rad. M vrèman renmen l. Ou ka sòti, ou ka sòti avè l. Ou ka al nan restoran, ou ka al nan yon date avè l, nan yon randevou, a yon ti mennaj, a mari w, ou sòti avè l. M kwè sa ka sòti. Sa ka fè yon bèl ti sòti. Ou met yon soulye wouj, woz oubyen wouj, pa vre? Avèk yon nwa, nenpòt blan tou, oubyen fre. Ou fè yon bèl ti makiyaj, byen klere. Bon bagay. Di m konbyen nou ban mwen, 1 a 10, konbyen nou ban mwen. Mwen bay tèt mwen 9. 10 sou 10 pou rad sa. Jan l chita sou mwen an, nan stil mwen ye. Rad sa, m panse si w mete yon vès avè l, ou te kapab al legliz avè li, paske tout do li kale, wè, vrèman, do l kale, rive jis anba, ou ka yon bèl ti bagay li byen sexy. Tout sa m mete fè m byen, tout sa m mete bèl ladan l. Senkyèm rad sa m vrèman renmen l. Ya wè, waw, ale vrèman bèl, mwen vrèman apresye senkyèm rad sa. Konbyen n ap ban m pou li? Woy, sa pa met a soutyen, si te to tèlman lage plis pase, m pako ka mete l, si te m byen kanpe, byen doubout, vrèman, vrèman klere ladan l. Se te, ooh, mezanmi, nan, vrèman bèl, mwen apresye l. Kounye a nou prale pou sizyèm rad la, ok. Pou mwen menm rad sa ou pa ka al pyès kote avèl. Se bagay pou fè ti manje lakay ou, pou rete byen sexy, pou moun ou. Avèk sa wap fè yon ti videyo. Ou kapab fè yon ti videyo avèl, ou pa ka al pyès kote. E wap di m konsa si ou ka fè videyo avèl, ou ka sòti avèl. Non, pou mwen menm, li pa vrèman pou sòti. Ou konprann sa m di nou? Ok, m pral mezire dènye rad lan kounye a. Pou dènye rad la, m kwè se yon bèl ti djempè bagay sexy. Tout bagay sa yo bagay pou met lakay ou. Ou ka sòti avèl. Selon jan de moun wap sòti a, selon kote ou pwale a. Ok. Ok, se la mwen mete fen avèk videyo a. Se te zanmi pa w, Molène Estime ki te lakay kounye a. Mwen ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la e a tout moun ki pral abòne. Si w rive la, se ke ou te apresye ti videyo sa. Pa bliye, kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like. Epi di m ki stil de videyo ou ta renmen fè pou ou sou chanèl la. Chanèl la se pou mwen avèk nou. M vle ba nou plezi. Di m stil de videyo nou vle m fè sou chanèl la. Ok, bye. N ap rewè nan yon lòt videyo. Se te zanmi pa w, Molène Estime ki te lakay ou koulye a. Ok, bye. Mwen gen yon lanmou Molène Estime pou nou.